dit, enfants, obéissez à vos parents. Mais il dit, femmes, soumettre. Mes frères bien-aimés, l'obéissance avec la soumission, c'est deux bagages différents. Soumisyon pi fò ke obeyisans. Se sa k fè ou wè timoun nan li dwe obeyi w. Men fanm nan se soumèt li soumèt. Yon moun ki obeyi w, lè w pale, li tande w, li aplike sa w di a. Yon moun ki soumèt, li pa tann ou pale, li konn kisa w vle, li fè l. E sa k fè, nan pyès sikonstans, fi a pa gen otorite sou gason an. Depi w antre nan yon mezon, se fanm nan k chèf, pa gen mezon. Sa k fè nou di medam yo, se pou yo konn kòman pou yo pale a mari yo. Se yon peche li ye. Ou pa ka gen madanm ou pou l ap di w retire soulye a la. Se yon fot. Alò konn wè, alò pou pastè Wisler antre lakay li, li retire vès la met sou kabann nan, epi fi a di, gade lè misye, mwen pa konn kote ou met afè w. Ou pa yon fanm non. Se yon rès fanm. Sa pa dwa w. Fò w konn kòman pou pale a otorite w. Fò w konn kòman pou pale ak chèf ou.